Bon, konpatriyòt ayisyen, ayisyèn, e m pa konnen kote n ap viv, si se ann Ayiti oubyen nan dyaspora a, yon gran bonjou, yon gran bonswa pou nou chak. Sa depan de kote n ap tande m ni gade m, m salye nou tout. E an reyalite, nou ka wè jodi a m prezante an wouj, se paske jodi a se 18 me, se fèt drapo lakay, tou sa. But, m prezante m an wouj paske m ap fete drapo m. Men fete drapo, kisa l vle di pou mwen? Jodi a, m aksepte fete drapo, se paske m se yon nèg ki patriyòt, m pot Ayiti nan kè m, m fete drapo. Men, e pa kòmsi se yon anvi, ok, m genyen pou m te fete l. Paske imajine nou, nou se youn nan pèp ki pa janm fyè de nou, ki pa konn kisa nou ye, ki pa konn kote n soti, ki pa konn kisa n ap regle vre. E avan m kòmanse, avan m kontinye, m gon bagay m ap di. Jodi a la, gen moun k ap fete, gen moun k ap fè bèl fèt, k ap pran plezi yo, bwè, bwè, bwè anpil alkòl, pran plezi yo, men genyen tou, pou fèt drapo a la, w ap jwenn yo nan lari tou sal, yo pa gen moun ki pou ede yo, yo pa gon seri de bagay. Men èske la n ka di n ap fete drapo? Gon grenn bagay, anpil Ayisyen pa konprann. E sa k fè mwen menm pou mwen, pèp ayisyen an se yon pèp ki ipokrit anpil. Paske imajine w mwen menm m konnen drapo gen pa definisyon signe visible de la patrie. But, sa sa vle di, sa sa ta vle di signe visible de la patrie. Se a di depi w parèt yon kote avèk drapo a nan men w, yo wè kote w soti, yo wè kiyès ou ye, sa vle di se li ki idantifye w. E m panse ke si jodi a nou ap fè tole, nou sou tout entènèt, n ap fete, n ap fè vakam, fè bwi, di ke jodi a se fèt drapo ayisyen an, tout bagay sa yo. Men etranje a li menm ki pa ayisyen an, lè l wè gen tèt ansanm sa pou fèt drapo a. Kisa l pral fè? Ok l ap annik pran entènèt li l al gade kisa k Ayiti a, kijan peyi sa fè kòmsi y ap fete fèt li avèk fyète sa. Sa k pase ki fè y ap fete a fyète sa? E èske vrèman fyète Desalin te ban nou an nou toujou kenbe l ki fè jounen jodi a san pè n ap fete avèk menm fyète a? Pandansetan lakay nou moun ap tiye moun, ensekirite, moun pa ka manje, moun pa ka regle anyen ki serye nan yon peyi. Epi, depi l fè 18 me, tout moun mete yo an wouj, n ap fete. Apre, demen si Dye ve 19, e nou tounen nan menm chen manje chen an, menm bagay yo. Mwen menm kisa m te vle di? An nou an un peu kite ipokrit, poukisa? Paske drapo a, nan anpil peyi nan mond lan, yo pa sèlman ba l valè, e bout, bon kòm nou menm e bout twal la sèlman n bay valè, paske anpil ayisyen m wè, se mete koulè a sou yo epi fè sanblan. Ok? Nan anpil peyi, moun yo pa gade drapo a yo menm tankou yon bout twal. Ok, nou menm ayisyen n gade drapo nou tankou bout twal. Nan anpil peyi, moun yo pa gade drapo yo tankou bout twal. Pou moun yo, drapo a se peyi an. E yo sipoze selebre l chak jou. Nan fratènite, nan goumen pou retire povrete nan peyi a, nan goumen pou kreye anplwa, tou sa. Men, imajine nou, yon peyi tankou Ayiti, èske n santi vre nou ta sipoze fete drapo nou an fyète? Sa se yon kesyon. Bon, kounya la, mwen menm kisa m gen pou m di? An reyalite, m konnen ke anpil moun pral pa kontan avè m, yo pral bagay. Men nou ipokrit. Paske, bon, m ka di ke nou pa t ko prè pou nou ni fete drapo, ni non pa yon seri de bagay n ap fè la. Paske, pou mwen, yon peyi k ap fete drapo se yon peyi ki kòmsi ki goumen, e sesi ki mete yon pakèt, ki jan m te ka di sa, ki mete fyète peyi a an valè, ki mete tout bagay lakay li an valè, ki rezoud pwoblèm grangou lakay li, ki rezoud pwoblèm travay lakay li, ki rezoud pwoblèm ensekirite lakay li. E lè sa a, lè y ap fete, ok, tout moun pral gade, y ap wè peyi ap fete avèk yon fyète, ap fete drapo l, e sesi yo menm tou y ap santi yo fyè. E sèl konsèy mwen, mwen menm pou nou, ann eseye mete bagay sa yo an pratik, men mete pwoblèm ensekirite a sou tab, rezoud li, mete pwoblèm grangou a sou tab, rezoud li, ok, mete pwoblèm chomaj la sou tab, rezoud li, fè peyi nou bèl, pa jete fatra nan lari, epi lè sa a, n ap fete fèt drapo nou nan fyète, nan diyite. Mèsi anpil.